Bonjour, bonsoir mes amours. Sa depan de lè nou pral gade ti videyo sa. Jodi an, wòl tounen back pou nou avèk yon nouvo videyo. Nouvo videyo m pote pou nou jodi an se m pral fè zong mwen. M pral eseye fè zong mwen, à vrai dire. Paske mwen pa ko janm ka fè zong mwen pou kont mwen. Li biza pou moun bòs, li pa ka fè zong li pou kont li. Li biza. M pa janm ka fè zong mwen pou kont mwen, m pral eseye fè zong mwen pou kont mwen jodi an. M pral eseye netwaye yo, m ap mete poz ladan yo, epi m ap mete yon ti poud akrilik sou yo. M pa konn kòman l ap sòti, m pa konnen, m pral eseye. M konn penyen, m pa ka penyen tèt mwen pou kont mwen. M konn fè zong, m pa ka fè zong mwen pou kont mwen. Bon non mes amours, mwen pral eseye fè zong mwen pou kont mwen. Nou ka eseye wè avèk mwen, mwen gen kèk materyèl. Mwen gen kèk materyèl avèk mwen la, se machin pou m chofe zong lan. Bon, m poko konnen si se permanente m ap fè non, paske machin sa li espesyal. M pako konnen si se permanente m ap fè, si m ap mete vèni pèmanan sou mwen, oubyen m pa konnen si m ap mete senp lan. Mwen pran kèk poud la, m pa konnen kiyès ladan yo m pral chwazi. M pa konnen. Dakò? Ann swiv avèk mwen. Ay, mes amours, ann swiv avèk mwen. Paske m pa konn kòman l pral sòti. Dakò? M gentan kole zong yo nan men sa. M ap wè ke m pa fè yo long paske m gon rezon pou sa. M pa fè yo long. E netwayaj la wi. Se jan nou wè m ap fè a la mes amours. Mwen pa kapab, mwen pa alèz pou m fè sa. M pa kapab. M pa kapab. M pa di mizè m pa sot pase nan sa la non. Mwen sot pase rèd mizè mwen nan men goch lan, sitou m pa goche mes amours. Mwen pa goche. Mwen pa goche, mes amours. Gen moun la li tèlman ka fè zong li nòmalman. Li pa bezwen twòp tan pou li netwaye zong li. Mwen menm ki diferan avèm. Ki diferan avèk mwen mes amours. Mete yon ti aceite de cutícula. M pa konn kòman lòt non an rele nan lang pa m nan. Men an español li rele aceite de cutícula. Lwil sa li pwoteje zong lan kont enfeksyon. E sitou konnen m pral mete yon ti poud akrilik sou li pou l ka pwoteje li plis. Gen de moun ki vin fè zong yo nan men m mes amours, si w pa gen ti lwil sa sèlman pou pase sou zong ou lan, yo di w y ap tounen. Lè w genyen y a tounen. Lè w gen lwil lan, y a retounen. Mwen gen zong, zong mwen, m pa renmen kite yo long non. Mwen fè zong long pa okazyon. Si m pral nan okazyon la, m deside fè zong mwen long, ok. Men apa de sa, mes loulous, wòl pa fè zong long. Nou ta renmen konn poukisa m pa fè zong long? Nou ta renmen m di nou poukisa m pa renmen zong long? Bon, e pa ke m pa renmen l non, m pa fè l. Oswa m pa fè l fasil. Lè mwen jwenn yon moun ki vin fè très alonj, depi zong lan long, li ban m difikilte pou m fè l. C'est pour cela que m pa fè zong long fasil. Mwen fè l pou okazyon. Mwen pa fè zong long fasil. Mwen gen 3 kalite fo zong la, jiska 4 ki senp konsa. Gen ki transparan, gen ki yon ti kras krèm, gen ki pi blan pase lòt. Apre sa gen tou gen moun lè l vini l pa vle w siye zong li, li jis bezwen fo zong ki tou fèt la. Pou jis sèlman aranje l pou li, mwen genyen ladan yo tou. Men sa yo m mete yo pou si m pral yon kote la epi m pa gen tan, epi m kouri kole yo. Apre sa, mes loulous, se zong sa yo mwen mete. M p ap fè piblisite non, men se ak dlo sa m sèvi. Paske li yon ti kras. Mwen l ban m pi bon sèvis ke lòt yo. Pa konsekan, lè m pa jwenn sa, m konn pran lòt yo. M ap chache yon nimewo 5 la, mes amours. Kòmsi m wè ke nimewo 5 yo sanble fini. Mwen pral oblije pran nimewo 4 sa. M ap fè yon ti awondi li, yon fason pou ka pase dwèt mwen pa vrèman laj. Epi m fin fè sa la, mes amours, epi li sipoze bon pou zong lan. Vwala. Fò m fè yon jan tou mes amours, hein. Chak jou pou m ap fè zong moun, epi mwen se nan studio pou m al fè pa m yo. Non, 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 mezanmi, hein, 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 hein. Si yon lè m leve m pa gen lajan pou m al nan studio. Hein, si m leve yon lè m pa gen kòb pou m al nan studio, m ap toujou kole menm sa k tou fèt yo nan men m. San netwayaj, san anyen. Non, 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 non. Fò m fè yon fason pou m fè zong mwen. Vwala, mes loulous. Wòl sa nou wè k chita la, mes amours, se yon wòl ki fè tout bagay. Menm si w wè m pa pataje l avèk nou, menm si w wè m poko pataje l, à vrai dire, m gen anpil bagay m gen pou m pataje avèk nou. Wòl sa pa yon ti wòl piti menm. Wòl pa yon ti wòl piti ditou, mes loulous. Mwen pap fè yo long, mwen pap fè yo long ditou, ditou. Jan nou ka remake nan men sa. Mwen pa gen plan sa pou m fè yo long. Menm, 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 menm. M gen dwa fè yo long kounye an la. Epi w resevwa yon apèl. Alo, ou disponib? M ap vin fè zong mwen wi. Ose a, m ap vin peye wi. M ap vin fè très. Lè sa li cuesta mucho pou m trese yo. Dabitid, anvan m mete poud akrilik lan, mwen toujou fè yon ti siye zong lan. Men gen moun, li sèlman mete zong lan epi li mete akrilik lan yon fwa l fini. Mwen m pa, tout moun travay fason pa yo. Sa t on ti kras pi gwo pase zong pa m. Malgre m te fè on ti siye li parèt on ti kras twò gwo kanmenm. Bueno, m ranje li. M pral mete ti poud akrilik la la mes amours. Pou m wè kòman l ap sòti. Pou m wè kòman l ap sòti mes amours. M pral eseye. Ouh, mes amours. Zong nan resi fini. Zong lan resi fini mes amours, zong lan resi fini, zong lan resi fini, zong lan resi fini. Pa fini nèt non, m poko, m pral fè ti chema, m pral mete dekorasyon sou sa yo, men akrilik lan fin fèt. Dakò? M swe m sèch mes amours, m swe m sèch. M pa ka fè masaj la pou kont mwen, m fè yon ti rale yo tou piti. Se te yon kliyan la, kliyan t ap jwenn bon sèvis wi, tèlman m t ap ba l bon ti masaj wi. M pa t la pou sa. Mwen mizik men m pa t la pou sa. Mwen fè kont ti estera m nan zong lan la mes amours. Nou pral wè kòman l pral byen bèl. Ou konn tande bèl? Kwè nou wè m? Kwè nou wè zong lan? Jan m fè l. Mes amours, mwen mete baz senp lan, men al final map mete baz permanente an pou l ka plis briye e pou l ka plis dire m tou. Paske mwen m gen tan, m pa gen tan m fè zong mwen non. M pa gen tan m fè zong mwen non mes amours, m pa gen tan sa. Mwen pa gen tan pou m fè zong mwen, men loulou. Ooh mezanmi m swe m sèch. M swe m sèch. Mwen swe mwen sèch. M pa vle l sòti. M bezwen dekachte sa. M pral pran youn nan sa. M pral pran youn nan sa yo pou m mete ladan. M pa konnen yon ble m ap pran paske m te deja pran yon bagay ble. M ap pran yon ble ankò. Konn tande stupide, mes amours. M pral pase baz sou li. Pou l ka yon ti jan dire m. Baz sa ap ede l fè yon ti kras tan anplis. 30 segond. Ay. Mezanmi pou la premyè fwa, pou la premyè fwa nan vi pa m konnen m fè zong mwen pou kont mwen. M poko mete lòt ti sa m fè a non sou sa. Ou konnen. M poko mete sa yo sou li. Mezanmi, 2 3 fwa ankò la m bon nèt wi. Mezanmi, m swe m sèch. 2 3 fwa ankò la m bon nèt. M pa renmen ble non, e pa koulè sa non m renmen. Moun ki renmen ble an kou l wè videyo a l ap konn se pou li. M pa renmen ble. Ooh, mes amours, m resi fini. M resi fini. Konn gede pral deyò, m tou kòmanse fete gede m depi jodi. M pa fete gede men non m ap ranse. Wè. 2 3 jou ankò la, m ap bon nèt. Pa konsa non, wi, nan men moun, mes amours. Jan nou wè la, lè yo nan men moun, m fè yo bèl, wi. Ooh. Mes amours, tan sa merite pou m pran yon ti bagay m grangou. Nou vle avè m? Kiyès ki vle? Li vrèman gou. M byen kontan avè nou. Jodi a, mes amours. M di ke Ban m pataje avèk nou kote m ap eseye fè zong mwen pou kont mwen. Paske li trè biza pou yon bòs pa ka fè zong li pou kont li, mes amours. Li trè biza. Nou wè, m pa fè yo long jan m te di nou an. Rezon ke lè m jwenn yon kliyan la ki vin fè très, kòmsi ki vin trese alonj, mwen gen du mal pou m trese alonj la. Se poutèt sa m pa renmen fè zong long jan m te di nou an. N ap wè longè a, wè, jan longè yo ye. M fè zong long pa okazyon. Sinon, se konsa m fè yo. Halloween moute gede. Voilà mes amours, m te kontan. Se wòl. M te kontan avèk nou, n ap rankont nan lòt videyo. Ciao, ciao, enjoy.